Pèp ayisyen. Pèp ayisyen. Pèp ayisyen. Ayiti se pou ou. Ayiti se pou lòt yo. Ayiti se pou mwen. Ayiti pa pou pèsòn lòt moun. Ayiti pa pou pèsòn lòt nasyon. Ayiti se pou nou. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou Ayiti chanje. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou n devlope Ayiti. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou Ayiti vin bèl. Si ou gen pitit ou lakay ou, ou pa konn kòman pou korije l, ou gen madanm ou lakay ou, ou pa konn kòman pou korije l, pou pale avè l, w ap kite moun deyò vin foure bouch la nan zafè w, zafè w p ap janm pase byen. Pa kite se moun deyò ki pou vin korije pitit ou, ki pou vin blame w ansanm avèk madanm ou. Nou menm, pèp ayisyen, Ayiti se pou nou. Zansèt nou yo te batay, zansèt nou yo te goumen, zansèt nou yo san yo te koule pou nou te kapab gen Ayiti sa nou gen jodi a. Nou p ap lèse Ayiti bay kikseswa. Nou p ap lèse Ayiti bay blan. Ayiti se pou mwen. Ayiti se pou ou. Ayiti se pou lòt Ayisyen ki deyò yo. Pèp ayisyen, se yon plezi pou mwen pou m fè videyo sa a, pou m pale nou de Ayiti. Ayiti sou kè m. Ayiti sou kè lòt yo ki deyò a. Ayiti sou kè sa ki ann Ayiti yo, k ap viv, k ap pase mizè, k ap dòmi deyò, k ap dòmi nan labou, k ap dòmi nan move andwa, kote pou yo pa t dòmi, y al dòmi la. Dirijan Ayiti yo, dirijan politik yo, lè politisyen, Ayiti se pou nou li ye. An nou met tèt nou ansanm. An nou kite rankè dèyè. An nou kite tout vye movèz ide dèyè pou nou rankontre tèt nou ansanm, rasanble nou ansanm, men anpil, chay pa lou. Lè nou kole men nou ansanm, Ayiti vin bèl. Lè nou kole men ansanm, Ayiti ap vin bèl. Lè nou kole tèt nou ansanm, Ayiti ap vin bèl. Ou genyen, mwen genyen. Nou kole yo ansanm, pa gen lamizè. N ap di aba lamizè. Frè m avèk sè m yo, dirijan m yo, politisyen m yo, an nou met tèt nou ansanm pou n chanje Ayiti. Ayiti nou te genyen avan an, an nou bat pou nou vin genyen l jodi a. Tranzisyon p ap mennen nou nilpa. Tranzisyon p ap ka chanje Ayiti. Tranzisyon p ap ka bay Ayiti vi ke l genyen an, sa nou bezwen an. Tranzisyon p ap ka ban nou l. Pèp ayisyen, politisyen yo, an nou met tèt nou ansanm, nou fè eleksyon, nou fè referandòm pou nou kapab gen yon nouvèl Ayiti. Moun nou tande yo rele milat ki Ayiti yo, nou predike yo milat. Se pa anyen yo ap vin fè pou nou. Se pòch yo y ap plen pou y al mete nan lòt peyi. Yo p ap fè anyen pou jèn yo. Yo p ap fè anyen pou vye yo. Si yo ba yo jodi, yo p ap ba yo demen. Se pou pòch yo yo wè. Se nou menm Ayiti, ki san ayisyen an, se nou k pou chanje Ayiti. Pèsòn moun p ap vin chanje l pou nou. Ameriken p ap chanje l pou nou. Fransè p ap chanje l pou nou. Kanadyen p ap chanje l pou nou. E lòt nasyon ankò p ap chanje l pou nou. Se nou menm ki pou met tèt ansanm pou nou chanje l. Bandi yo, nèg ki avèk zam yo, sispann pran lajan nan men blan pou detwi Ayisyen parèy nou, pou detwi nwa parèy nou. M ap ban nou yon konsèy. Reflechi. Tout nèg k ap fè bandi, k ap fè gang, k ap detwi lavi moun, k ap brile moun, k ap brile moun nan machin. Ti konsèy m ap ban nou. Yon jou, moun ki ban nou fè sa yo, ki ban nou voye nou al brile yon moun, ki voye nou al brile moun nan machin, al brile kay yon moun, al kidnape yon moun. Premye sa n ap fè, di moun nan konsa, men yon bagay m ap mande nou. M ap voye w tèl kote pou al kidnape yon moun, oubyen pou al chache yon pitit ou, oubyen pou al chache yon frè w, pou al chache madanm ou, pou mennen l ban nou, pou wè si moun nan pral chache l. Oubyen si se yon blan ki gen yon lòt koulè, m tande yo di se milat yo ye. Si yo di nou, y ap ban nou yon milyon pou n al kidnape yon moun, pou n al brile yon moun nan yon machin, di blan, di milat la, premye bagay m ap mande w pou fè pou nou, w ap pran yon avyon, swa w pral Sendomeng, oubyen w prale Etazini, oubyen w pral Kanada, oubyen w prale Lafrans, ale al kidnape yon moun pou mwen, al kidnape yon blan pou mwen, pou nou tande kisa l ap di nou. Li p ap reponn ou. Li p ap kidnape yon blan parèy li. Li p ap kidnape yon moun ki gen menm po koulè avè l. Se nou menm y ap fè nou batay youn avèk lòt. Pèp ayisyen, pran konsyans. Pèp ayisyen, konnen se Ayisyen nou ye. Konnen se Ayisyen nou ye. Pèsòn moun p ap chanje peyi a pou nou. Pèsòn moun p ap chanje sa k nou gen nan tèt nou an. Se nou menm ki pou chanje l. Se nou menm ki pou fè lonè tèt nou, lonè peyi nou. An nou met tèt nou ansanm. Mwen di nou tranzisyon p ap mennen nou nilpa. An nou fè eleksyon pou peyi a kapab chanje. An nou met tèt nou ansanm. An nou fè rasanbleman pou nou wè si nou ta ka bay Ayiti yon lòt vizaj. An nou rele dyaspora yo ki deyò pou yo retounen nan peyi yo vin envesti. An nou pa kite jèn sa yo k ap pran lanmè, k ap pran bato, k ap travèse nan fwontyè Dominiken. Yo pral mouri pa bann e pa pakèt. Dominiken ap chase yo. Pèp ayisyen an. Se nou pou ranmase dinite nou. Se nou menm ki pou fè valè tèt nou. Si Dominiken ap chase nou, si Kanada ap chase nou, si Lafrans ap chase nou, si Brezil ap chase nou, si Etazini ap chase nou, si Meksik ap chase nou, se nou menm ki lakoz. Se pa lòt peyi yo ki lakoz, se nou menm. Politisyen yo, politisyen rabi yo. Yon sèl bagay m ap mande nou pèp la. Pran yon ti kras konsyans, fè an sòt ke peyi a chanje. Nèg ki sou pouvwa yo, an nou chanje Ayiti. An nou met tèt nou ansanm, an nou fè eleksyon. Ariel Henry, tanpri, twòp san koule. Remèt pouvwa. Men nou pa vle Fritz Jean. Fritz Jean te nan pouvwa deja. Li vòlè anpil lajan. Nèg Steven Benoît yo, Kaplim, Youri Latortue, André Michel. Mesye bay peyi a yon chans. Marjorie Michel. M tande kilè Magalie Habitant, pa gen youn ki kredib. Jij yo, komisè yo, fè yon bon jistis mezanmi. Polisye yo, nou la pou nou pwoteje sèvi. Pèp la gen dwa pou l manifeste. Depi yo pap kraze brize, pa pran ti lajan nan men Ariel, pa pran ti lajan nan men politisyen yo pou nou vin kraze manifestan, pou nou ap tire sou yo. Li pa bon. Se pèp nou yo ye. Yo gen menm koulè avè nou, yo gen menm cheve avè nou, yo gen menm tèt avè nou. Sispann! Menm tray y ap pase a, n ap pase l tou. Pitit nou ap pase l tou. Pèp ayisyen, Ayiti se pou mwen. Ayiti se pou ou. Ayiti se pou lòt yo. Tèt nou pou nou met ansanm pou nou chanje Ayiti. Mèsi.